ta di w yon bagay ou p ap kwè m, men m ap oze di w li kanmenm. Kòman w ap santi w si w ta aprann Ayiti chanpyon nan kesyon jesyon kowonaviris? Pa ri m non. Se pa mwen ki di l non. Se OMS ki fè deklarasyon sa a, ou konnen l deja. OMS se Òganizasyon Mondyal de la Sante, se pa nenpòt ki enstitisyon ki fè kalite gwo deklarasyon sa. Donk, Ayiti pami lè 3 chanpyon de l'OMS pour son traitement domiciliaire de la covid 19. M pral ba w zen. Ou konnen m ap eksplike w kanmenm. Bonjour, bonswa entènèt. Kouman nou ye? Mèsi anpil paske ou kite yon like sou videyo sa a. Si w pa t ko fè l, fè sa kounye a. E sitou, pataje l paske objektif sa a se objektif 300 000. Menm jan w abitye fè l, nou vle anvan ane a fini pou nou atenn 300 000 abòne. E m konte sou ou pou n reyalize rèv sa a. Ann al nan videyo a, n sispann pale anpil. OMS, ou konnen l deja, se Òganizasyon Mondyal de la Sante. Se òganizasyon ki se pitit Loni ki la a pou li jere kesyon sante. Yo la pou yo bay opinyon yo sou tout sa ki gen a wè ak sante, sitou lè gen epidemi ou ankò pandemi, tankou jan n wè l ap pase kounye a. E sitou, OMS toujou gen mo pa l pou l di nan kesyon validasyon oubyen bay aksè ak yon seri de medikaman. E OMS tou, yo menm, yo gen djòb ede peyi ki nan nesesite, pa egzanp, nan ka epidemi, fasilite peyi sa a jwenn swa medikaman, swa materyèl de sante ou nenpòt lòt bagay pou moun yo ka pa mouri. Donk, OMS se yon asosyasyon oubyen òganizasyon, nenpòt jan n ta rele l lan, ki gen yon enpòtans kapital nan sa ki gen pou wè avèk sante. E kòm ou konnen sante se youn nan bagay ki pi enpòtan ke yon moun te ka genyen, e se sa k fè OMS tou bònman vini yon òganizasyon ki enpòtan. Jodi a, nou pa pral pale de ki pwoblèm ki gen nan OMS, nou p ap vin fè zen konsa, men sa k enteresan an, se kòman OMS li menm li jere kesyon kovid 19 sa a e kote bagay sa a soti pou Ayiti al chanpyon nan kesyon jesyon kovid 19. Bon, antouka, sa Bondye sere pou ou, lavalas pa ka pote l ale. Se sa m toujou tande yo di. Èske sa ta vle di chanpyon Ayiti sa a se yon chanpyon l te gen pou l te jwenn depi byen lontan epi ki rive nan moman n ap pale a? Bon, m pa konnen. Èske nouvèl la fè w ri? Men, gon bagay ki enteresan, se ke Ayiti pa gen twòp moun ki mouri ou ankò ki enfekte ak kowonaviris la. La ankò se yon lòt mirak. Kisa Ayiti fè pou nou pa gen moun ki mouri konsa? E ou sonje kòman previzyon yo te ye? Hey! Direktè TPTC an Ayiti menm te di l prè pou l antere 3000 moun pa jou. Ou sonje? Ou sonje kòman tout ekspè nan kesyon sante ameriken, yon pakèt moun ap di Ayiti ap tounen yon simityè tèlman gen moun k ap mouri ak kowonaviris. Men lè yo t ap fè deklarasyon sa yo, yo pa t fè yo sèlman yo te pa vle wè Ayiti. Byen okontrè, se paske yo te wè enfrastrikti ki disponib nan peyi a pa rapò ak dega madichon sa a k rele kowonaviris la ap fè nan lòt gwo peyi yo, si l rive ann Ayiti, l ap fè raz mare, l p ap kite anyen. Donk se sa k fè ekspè yo te pale konsa. Men di m souple, m vle w ede m konprann. Kòman fè Ayiti rive mawon pou kowona sa konsa? M pa konprann, menm mwen menm m poko ka konprann. Imajine w Lèzetazini, kòman nivo dega sa yo fèt. E nou sonje ann Itali, Espay, Lafrans, ou sonje dega k fèt? Men, o, Ayiti, kòman bagay sa fè rive? Lèzetazini tou prè nou. Men, bon, m p ap menm di Lèzetazini, Repiblik Dominikèn. Nou sou menm bout tè a, san n pa bezwen travèse lanmè, anyen. Gade kòman kowona ye bò lakay yo, e bò lakay nou kòman l ye. Donk, se sekrè sa a m ta renmen konnen. Men de tout fason, nou konnen kowona a pa fè twòp dega ann Ayiti. Li pa menm pase a 5 pousan de sa anpil gwo ekspè te imajine ke l te ka fè kòm dega. Donk, nou ka di, mèsi Bondye si ou kwè nan Bondye, oubyen mèsi nan nenpòt sa ou menm ou kwè a. M pa konnen ki rezon Prezidan Jovenel Moïse te site, ki sa l te fè, men gon bagay ki fèt, nou ta dwe poze kesyon pou n konprann. Men, kounye a, ann gade nan ki kondisyon, nan ki kontèks OMS di ke Ayiti chanpyon nan kesyon jesyon tretman domisilyè kovid 19 la. Daprè nòt sa a, OMS di ke Ayiti se youn nan peyi ki byen jere lè moun nan li malad, yo kite l lakay li san pou otan l pa bezwen al lopital. Pa egzanp, yon moun yo sispekte ki genyen kowonaviris lan, oubyen yon moun ki konfime ke li enfekte, yo kite l lakay li, Epi toujou daprè nòt sa a ki di ke genyen yon ajan sante ki deplase al bay asistans ak moun sa. Bon, si gen moun k ap viv ann Ayiti la, k ap gade videyo sa a, èske w ka konfime pou mwen enfòmasyon sa a souple? M ap remèsye w wi. Èske vrèman nou gen yon swivi konsa ki fèt ann Ayiti kote lè yon moun gen kowonaviris nou gen dè ajan ki bay yon swen oubyen ki fè yon tretman, ki fè yon kontinite? Kote OMS jwenn enfòmasyon sa a? Kiyès ki ta mechan pou moun sa ta bay manti si bagay la pa ta fèt vre? Antouka, OMS nan nòt li a, li di li remèsye direktè depatmantal Lwès nan kesyon sante ann Ayiti ki se Doktè Martial Benêche paske li te otorize yo pataje rezilta ke yo te jwenn nan depatman Lwès la. Bon, sa vle di, genlè bagay sa a te fèt nan depatman Lwès. Mwen menm mwen pa t okouran de li ditou. Si ou te okouran, por favor, please, tanpri, di m èske w te remake gon bagay konsa ki te fèt, paske m ta byen renmen konprann kot sekrè a ye e poukisa tou Ayiti pa ta pataje sekrè sa a avèk lòt peyi jiskaprezan k ap soufri avèk kowonaviris lan. Bon, nou ka wè l ann Ayiti kounye a, lekòl lage, anpil pwogram ap fèt, bon, paske pa gen anpil kowonaviris daprè sa yo di, prèske pa gen kesyon moun k ap met kach nen, ou pa wè moun ki respekte kesyon distans sosyal, gon pakèt bagay ke moun yo, yo trè vag sou yo paske Leta di bon, nou kontwole kowonaviris lan byen, nou mèt fè sa nou vle. Men kounye a, si kowonaviris sa a, li te antre ann Ayiti, avèk pwisans sa a ke li rantre nan lòt peyi yo, ou konn imajine ki sa k te ka fèt kòm dega? Apa de sa, ki sekrè Ayiti genyen pou l toujou, malgre tout sa k ap di, pou l toujou li menm pase yon lòt fason? Ou konn wè lè gen gwo siklòn, yo di woy, Ayiti p ap egziste ankò, men valè dega k pral fèt. Anpil move, move previzyon. Men Ayiti toujou soti sèn e sov. M pa konn si yo di une Haïti ou un Haïti. Ayiti toujou soti san l pa gen anyen. E se sa ki pase nan kad kowona la a, pa gen twòp moun ki mouri ann Ayiti nan kowona e n konnen pa gen enfrastrikti ditou, pa gen enfrastrikti sanitè ditou, men gen anpil kòb ki depanse. Ou sonje valè milyon, m pa pale fò non, ou sonje valè milyon dola yo bay ann Ayiti? Pa gon lopital ki konstwi, pa gon lopital ki amenaje. Byen okontrè, se atis yo ki fè kèt sou Facebook pou ede kèk lopital. M poko tande yon moun di anyen de sa non. Antouka, de tout fason, m panse, menm lè yon moun ta mechan kou mechan, ou pa ta ka pwofite nan maladi yon moun oubyen nan lanmò yon moun pou fè lajan. Malgre m konnen gen anpil moun ki fè sa. Men, bagay sa bon pou n kesyone, kòman fè lajan lopital sa a, lajan yo te bay pou kesyon kowonaviris lan, nou pa konn sa kòb sa fè. Men nou konnen, mesye Jojo di nou li menm l ap rezoud pwoblèm koripsyon, daprè sa l te di deja, l te di Ayiti gen 5 pwoblèm. Koripsyon, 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 koripsyon. Donk, pa gen moun ki ta ka oze di mesye sa li menm ki di l ap konbat koripsyon ke li ta nan koripsyon. Donk, men sèl sa n konnen, gen anpil kòb ki te bay ann Ayiti e jiskaprezan nou pa konn sa lajan sa fè. Tout moun ki al vizite lopital jeneral, se rèl. Tout moun ki al vizite nenpòt lòt lopital, se rèl. Men kounye a, tout kòb ki t ap debloke detanzantan yo, nou ta sèlman renmen yo di nou vwala, men sa ki fèt, men sa ki fèt kòm swivi, e yon fason pou pèp la li menm li sispann gen dout de koripsyon sou otorite nou yo ou ankò sou moun ki la pou reprezante. N ap raple w ke Ayiti fè pati de lis 3 peyi ki chanpyon nan kesyon jesyon afè tretman domisilyè de kovid 19 la. Mwen menm, m bat bravo, se bon bagay paske Ayiti chanpyon. Chanpyon rete chanpyon. Nan kèlkeswa sa w chanpyon an, on chanpyon se chanpyon. Pa gen dout nan sa, pa gen kesyon pou n poze. M pa gen pwoblèm avèk twofe a. Men mentnan, èske vrèman moun k ap viv reyalite a gon travay ki fèt vrèman? Lè n ap gade ann Ayiti, mache yo, n ap gade kòman moun yo ap fonksyone, kòman salte yo ye, e pou OMS gen kè, li mete Ayiti, m pa konn si se dwèt moun sa yo chape, li mete Ayiti nan lis peyi k ap byen jere nan kesyon ijyèn, blablabla, m pa konnen vrèman, men gon bagay mwen santi ki pa klè nan dosye sa a, e pou m konprann, kòm m pa yon ekspè an politik, m pa yon ekspè nan kesyon relasyon entènasyonal, ou menm petèt ou ta ka di m kote bagay sa soti, ki woulman Jovenel fè a moun sa yo ki fè yo bay kalite bòn nòt sa a de li? E tou, daprè ou, kisa ki fèt ki fè Ayiti pa jwenn volim kowonaviris, pa gen anpil moun ki mouri? E byen okontrè, m panse si Ayiti nan moman n ap pale a se youn nan peyi ki pa t gen ensekirite, nou si e sèten anpil touris t ap vin vizite paske Ayiti pa yon peyi ki a risk pou kesyon kowonaviris. Malerezman, ou konnen, akoz ensekirite e akoz mank denfrastrikti, sa fè anpil touris refize Ayiti, yo pito vizite Kiba, Repiblik Dominikèn, Bahamas ak lòt kote ki pa menm twò lwen nou. Donk, antouka, Ayiti chanpyon daprè OMS. M ap tann repons ou, di m kisa w panse, èske se vre? Si se vre, ou santi Ayiti merite l, ann bat bravo ansanm. Men si ou santi l pa merite l, fò n ta poze kesyon pou n konnen kot bagay sa soti. M espere ou te pataje videyo a, si w gentan pataje l kounya l rete pou m di w kòman m renmen w e m renmen lè w kite yon like sou videyo a. Mwen se Kesnel Dorlean, m ap travay pou ou, pa ezite di m de kisa w ta renmen nou pale nan pwochen videyo yo, e si w santi kèlke pa nou di yon bagay ou pa renmen, ou ankò ke ou santi ou gen dout de li, pa ezite poze nou kesyon paske n ap analize tout kòmantè yo e n ap pote koreksyon si sa nesesè paske lè n fè videyo a se pou ou. M renmen w anpil, n ap kwaze touswit pou lòt videyo.